Ketly ap pibliye nan foto yo, se de moun diferan. Ou pa wè jan m jèn? Mwen rankontre avèk manman Jimmy. Lè m rankontre avèk manman Jimmy, se kòmsi se te yon tè sèch ki te bezwen dlo. Youn konble lòt. Mwen mete non l sou akawont lan. Mande l li menm konbyen akawont ke l genyen, mwen pa janm konnen. Li fè akawont li apa, li pa janm konnen. Lè m konn konnen li gen akawont, se lè y ap voye bank statement yo nan mail lan, lè m wè yo, m di, o, epa w te gen yon akawont nan tèl bank, li gen akawont nan Wells Fargo, li gen, m pa bezwen site non tout bank yo. Mwen menm avè l, mwen gen yon sèl akawont. Depi m konnen m konnen, mwen gen yon sèl akawont. Non l sou akawont mwen, men non m pa sou akawont li. Li ka ale sou akawont mwen, li fè nenpòt tranzaksyon. Mwen menm, mwen pa janm ale sou akawont li, paske m pa gen aksè nan akawont li, non m pa sou akawont li. Mwen peye tout bil nan kay la, kòm mwen te di nou sa. M pa janm mande l sa l fè avèk lajan l. Mwen pa janm mande l konbyen l touche. Men li toujou bezwen konnen konbyen m touche. Li toujou ale nan bank mwen ay verifye konbyen m touche lè yo fè depozit pou mwen. Paske mwen menm mwen pa gen anyen m ap sere l. Men li toujou gen yon bagay l ap sere m. Paske li kon gon kou li te bezwen pote m. Men mwen te nan nwa, mwen pa t kapab wè sa. Men lè ke m vin wè sa, li te yon ti jan twò ta. Men Bondye pa janm bay pèn san sekou. L ap mache pibliye yon bann foto. Ketly te mete m nan prizon an 2008. Li te di m rale kouto sou li, mwen ta pral tchwe l, m fè yon jou nan prizon, li peye, li menm ankò ale l peye lè tout moun ap kouri dèyè l, li peye, m kwè l te peye swa 3000 oubyen 4000 dola, yon bagay konsa, yo te lage m sou bond. Apre sa, lè m soti nan prizon, mwen pran yon avoka, avoka a defann mwen. So non m pa mi, epi mwen tande yon frape nan pòt lan. Epi mwen gen pi gran demwazèl mwen an ki pa t poko ale lekòl paske li te di m li pa t gen klas nan maten, nan bonè, se te free period li te genyen. Epi se de polis ki vini frape pòt lan. Lè polis yo, lè y mande polis yo sa yo vle, men mwen andedan m ap tande tout sa l ap di polis lan. Li di, èske papa w pa konn vyole w? Li di, non, papa m pa janm manyen m. Li di, manman w di li konn jwenn papa w ap manyen w. Se sa k fè y rele polis nou vini la. Li di, non, se pa vre. Epi pandan polis yo fin pale, yo pale, epi polis yo ale chita nan machin yo, mwen menm, mwen pase nan pòt pa dèyè an, mwen kraze rak, m ale. Amen. Bat yo, paske y di se yo ki ouvri pòt de fwa len dè lòt. Lè m rive nan travay la, mwen benyen. Lè m rive nan travay la, mwen benyen. Mwen te soti avèk rad sou kò m, mwen pa t pran okenn rad, anyen. Epi, apre 2 semèn, mwen vin jwenn yon moun ki gen yon chanm kay pou lwe. Mwen lwe chanm kay la nan men l. Se depi se jou la, mwen kite kay la. Apre m te fin lwe chanm kay la, mwen te retounen nan kay la. Lè Ketly te al, lè pa t gen moun la, okenn moun, mwen te ouvri pòt lan, mwen pran tout afè m m ale. Lè l vini, i joure timoun yo, i te menm vle bat yo, paske i di se yo ki ouvri pòt la ki fè m rantre. Non, lè m te antre, lè m te antre nan kay lan, pa t gen okenn moun la. Mwen pran tout afè m m ale. Ketly ap kriye kounya, se paske l ap aprann peye mortgage kay la. L ap kriye kounya, se paske l ap aprann konnen kòman pou peye bil limyè an. Ketly, prèske chak 2 mwa wi yo vin koupe kouran an. E prèske chak mwa wi yo koupe dlo an. Paske Max pa la pou peye yo ankò. M pa di poutèt timoun yo m pa t ap ede w peye yo. Men, nan lavi an, gen yon bagay depi w fè l, fò w peye l. Sa w fè se li w wè. M wè w fè yon vi, ou poste m tankou mwen menm mwen se mari w. Non. Ou pa konnen si w gentan divòse? Mwen te pote yon divòs ba ou. Ou pa t vle siyen l. Ou te bay pitit ou kalòt, se pa mwen ki te fè l rele polis pou ou. Se nan lari, nan piblik kote w te bay kalòt lan, se moun yo ki te rele polis pou ou. Yo te arete w, yo te mete w nan prizon. Se pa mwen ki te di l. Paske m pa t ap janm kite yo mete w nan prizon. Men, nan lavi an, sa w pa konnen, sa w fè, se li w wè. Mwen renmen w anpil manman Jimmy, ni se pa nan bouch, e m pwouve w sa, e m montre sa, tout moun k ap pale yo, yo mèt pale. Men yon sèl bagay mwen konnen manman Jimmy, prepare w pou vin pran kouwòn ou. Sa yo pa vle wè an, y ap wè l kanmenm. Moun k ap di ou pa ka marye san w pa divòse, al tcheke nan kot la nan Fort Myers w ap jwenn Max François divòse e anrejistre, oke. Si nou, Ketly, si w pa t konnen w divòse, al nan kot la y ap ba w yon kopi, oke. W a konnen w divòse, w a sis. God damn, la se kote misye. Sa vle di. Ou te panse w te ka fini avèk lavi m? Lè w te rele polis, ou te di w te jwenn mwen t ap manyen pitit mwen an. Men li gen lespri. Erè ke w te fè, ou pa t fè tèt li. E ou konnen w pa ka fè tèt yo, yo youn nan yo. Paske w konnen renmen, jan yo renmen m, jan m renmen yo. Ou konnen gen anpil nan yo ki konn di w bonjou, se pou tèt mwen. Ou pa wè depi m pa nan kay la konbyen ki pale avèk ou? Yo youn pa pale avè w. Si yo di w bonjou, se paske yo vle, yo te leve, yo konnen yo dwe di w bonjou, men yo pa pale avè w. Apre sa.